Lè mwen kouri kite lakay mwen, m ale nan kay yon zanmi, ok? E se kay zanmi sa a m aprann, avèk fanmi m, m aprann ke papa m mouri. E mwen dwe deside ki kote m prale. Sa m ap fè, kòman m ap fè kite peyi a. Mwen genyen konjwent mwen ki eseye pale ansanm avèk anbasad amerikèn, mwen pa, anbasad kanadyèn anfèt, mwen pa sitwayen kanadyen, pitit mwen pa sitwayen kanadyen, yo p ap kab resevwa nou. Sou konsèy youn nan moun mwen t ap pale avè yo, m pa oblije site non l, ki di m ale nan anbasad amerikèn, li gentan fè kontak yo, wè si m ka rive nan anbasad amerikèn. Ce que j'ai fait. Lè m nan wout pou m al nan anbasad amerikèn, yo krible machin mwen a bal. Sa w di m la? Yeah. Yo krible machin mwen a bal, mon ami. Machin mwen frape avèk machin sekirite ki t ansanm avè m nan. E se mwen ki t ap kondwi. Oh! Gade, mwen pa t mete moun chita devan avè m. Se te mwen menm, konjwent mwen, pitit fi m, e de moun ki t ap travay avè nou nan kay la, mwen di mwen p ap kite yo la, m al avèk yo. Yo krible machin mwen a bal, frè m. Se lè y ap tire sou machin mwen, konjwent mwen oblije pran pitit mwen, li mete l atè nan machin nan, li mete pye sou li. Mwen menm, nan fè demach pou m vire, nan fè manèv pou m vire, m frape avèk lòt machin ajan sekirite m nan. M gon kawotchou k tonbe nan yon twou. Apati de moman sa a, mwen m bay vag. Paske tout sa m t ap tande se te bri bal k ap frape sou machin nan, epi m di tèt mwen, e pa bliye, nan moman an, 20 minit aprè, mwen de 20 minit ke m sot aprann ke papa m mouri. Donk sa vle di m di tèt mwen, mwa se regle. Randevou an. Paske kan, lè l ap rive, l ap rive. Jiskaske konjwent mwen rele sou mwen, m pa janm bliye, se youn nan pi bon rèl ke m tande nan vi m, li rele non m, yo tout moun rele m Jove. Li rele Jove! E mwen, Ou pa janm pale bagay sa non, Joverlein. Joverlein, m gen Non, men, m poko fini, m poko fini ankò, monchè. Gen bagay, gen bagay nou pa pale de yo. Mwen m eksplike w, m pa oblije pale, m pa t oblije, m pa santi m te gen obligasyon pale de sa paske je suis vivant. C'est ça l'essentiel. Ils ont assassiné mon père. Fokis lan dwe rete sou sa. Lè Enstenktivman, mwen jis akselere sou machin nan. Ajan sekirite m nan gentan devan, li gentan a 200 mèt de mwen. E ki toutafè lejitim, y ap tire sou nou. Se lè sa misye rele m, misye di m èske m anfòm, èske gen moun ki touche? M di misye non. Misye chèche yon lòt wout pou n rive nan anbasad amerikèn nan. Ann al vit. Lè m reyisi rive nan anbasad amerikèn nan, mwen rive yè 4 è di maten apeprè. Ok. Depi 4 è di maten an, nou mande azil. C'est ce que j'ai fait. M di, ekout, di nèg yo toutswit, mesye sekirite k deyò yo, men kiyès mwen ye? Je suis un fils du président. Il vient de se faire assassiner. M avèk fanmi m, nou tout gen viza ameriken de tout fason. Sepandan, mwen m mande azil. Paske li pa safe pou mwen, m pa ka soti la. Si m soti la, m ap mouri, man. Men sa k sot rive m. Ok. Pou n al vit, mwen fè de 4 è di maten a 2 zè de laprèmidi. L'ambassade américaine m'a jamais reçu. Mwen rete nan stasyonman eksteryè anbasad amerikèn. Yo pa janm resevwa m. M avèk yon timoun 3 zan. Jamè. Mwen gen yon paspò diplomatik ki ekri sou li Fils du président de la République. Ok. Donk, n ap pale de yon, n ap pale de yon responsablite diplomatik, n ap pale de de peyi alye la. Se pa Joverlein Moïse, citoyen haïtien, c'est le fils du président de la République qui vient se faire assassiner. Mwen rete devan anbasad la de 4 è di maten a 2 zè de laprèmidi. Mwen al a 2 zè de laprèmidi, lè ke m gen konfimasyon ke nou gen yon zanmi ki planifye vòl ki pou fè bèlmè m deplase, paske bèlmè m te blese nan yon avyon anbilans, e ke nou menm n ap kapab kite tou. E se lè sa a m pè. Pandan tout nwit lan m pa t janm pè. W ap pale de Martine Moïse. Egzakteman. E mwen menm se lè sa a m pè. Paske la a, mwen pase tèlman tan devan anbasad la ke tout moun konn kote m ye. E soti nan anbasad la ale nan èpòt la pou mwen se te trajè ki te pi difisil pou m te fè. Paske mwen konnen yo sot atake m, men premyèman, yo pa t menm konnen kote m ye, se yon chans yo pran. Ou konprann? Yo eseye jwenn itinerè mwen, men la, ils savent exactement où je suis. M kondwi machin mwen avèk tout ajan sekirite m. Yon gwo kout chapo pou tout ajan sekirite m. Mwen se grenn nèg, mwen te gen 16 ajan sekirite, tout t avè m. Tout t avè m. Mwen gen youn, m pap site non l. M pap site non misye, m pa deranje l talè, moun a konn kiyès li ye. Misye monte sou do machin mwen, l kouche avèk fizi l nan men l. Li di si pou yo pran w, y ap pran m avan. Pou m soti anbasad amerikèn, rive nan èpòt la. Ils m'ont jamais reçu, chers amis. De 4 heures du matin à 8 heures du matin, pawòl yo ban nou se n ap tann State Department ouvri. N ap tann biwo yo kòmanse fonksyone. De 8 heures du matin à 2 heures de l'après-midi, m pa menm sonje kisa yo di mwen. Pa enpòtan. Yo pa janm kite nou rantre. Donk, depi lanmò papa w, ou pa janm vizite USA? Ou pa janm vin Etazini? Le soir même, le soir même, lè n kite nan aswè, le 7 nan aswè, se Etazini avyon an ateri. Se Orlando, nan èpòt prive Orlando. M panse m t ap jwenn polisye vini, sekirite. Se jis zanmi ki te planifye vòl la pou nou avèk yon kouzen. Se tout. Vibe promo bon views. Waw! Aprè sa, mwen menm, mwen retounen Ayiti. Je suis pas un ennemi de l'État. Mwen retounen Etazini, m pase Etazini, lòt jou m te Miami.